pase? E nèj la tou, kisa l ye? Vwala, m konnen depi n poze kesyon, m p ap pa reponn. Se sa nou pral gade nan videyo sa jodi a la. Kote nou tout ap viv la, kote ki gen pyebwa, kote lavi a posib la, n ap respire a, li se yon boul, yo rele l planèt. Sa kote n ap viv la la, yo rele l planèt Tè. Gen lòt planèt ki egziste, tankou Venus, Uranus, Saturne, elatriye. Men, se sou tè a ki genyen bon lavi a. Men fanmi mwen, pou gen lavi sa k posib sou tè a la, gen solèy la ki byen pozisyone l, k ap chofe nou, k ap fè plant yo fè fotosentèz. Donk, se gras a solèy la k ap rechofe tè a ki fè tout bagay sou tè a pa tounen glas, ki fè moun ka viv sou li byen. Men ki sa ki pase? Solèy la li menm li kanpe yon kote ki fiks, li pa bouje. E planèt tè a li menm di kote n ap viv la, l ap fè wonn li. E tè a bezwen 365 jou pou l fè wonn solèy la. E syantifik yo pral rele 365 jou sa ak pousyè dèyè l la tè a bezwen pou l fè wonn solèy la, yo rele l ane. Tè a m di nou k ap vire a, fò m di nou li won. Men gen de pwent yo, yo rele yo de pol, yo yon ti jan plat. Genyen pol nò, epi genyen pol sid. Ebyen, se anndan boul sa a, se anndan tè sa a, ou gen peyi yo plase. Genyen ki plase anlè nan blòk pol nò a, genyen ki plase anba nan blòk pol sid la, genyen tou ki plase nan mitan. E se la, mesye syantifik yo pral di, avèk sa, nou ka fè twa pati la. Gen pati anlè a, yo rele l emisfè nò, epi gen pati anba a, yo rele l emisfè sid, epi nan mitan an, yo rele l ekwatè. Donk, gen de peyi ki plase nan chak gwoup sa yo. Gen peyi ki plase nan emisfè nò, gen peyi ki plase nan emisfè sid, e gen peyi tou se nan mitan, nan liy nan mitan yo rele ekwatè a, w ap jwenn yo. E la ou jwenn boul tè a k ap vire, l ap fè wonn solèy la. E an menm tan l ap fè wonn solèy la, l ap fè wonn tèt li tou, jan n konn wè toupi yo ap vire sou yo a. E ban m di nou, kòm tè a li menm li yon ti jan won, ebyen solèy la kote l pozisyone a, li pa ka klere tout tè a nèt. Ebyen sa k pase, gen yon bò, lè l fas solèy la, solèy la rive sou li. E lè sa a nou di li jou, e lòt bò a li menm li pa jwenn solèy, e lè sa a nou di li lannuit. E la, e lòt bò a li menm ki te fè nwa a, lè l vin vire kounye a li vin fas solèy la, li vin jwenn solèy. Li fè jou pou li. Men fò m di nou, tè a k ap vire a, li p ap vire dwat, li ap vire yon ti jan panche. Sa a pral chanje anpil koze. Kounye a, sa k vin pase? Emisfè nò a nou jwenn anlè avèk emisfè sid la, menm si solèy la rive sou yo an menm tan, lefètke l panche a, yo toulède pa jwenn menm kantite solèy an menm tan. Kounye a, gen moman nan ane a, fason toulède emisfè yo parèt bò solèy la, se emisfè nò a, pati anlè a, ki pi pwòch solèy la. Lè sa a, se foul solèy ki rive sou emisfè nò a. Kounye a, tout peyi ki nan emisfè nò a, yo di peyi sa yo, yo ann ete. Paske solèy la anvayi emisfè nò. E ou jwenn kèk peyi ki twouve yo nan emisfè nò a, tankou Kanada, Larisi, Etazini, Dànmak. Se yon lis ki byen long, men n ap gade la a. E pou emisfè sid la li menm, lè plis solèy rive sou emisfè nò a, li menm vin gen mwens solèy. Donk, si mwens solèy rive sou li, sa k vin pase, li vin fè frèt anpil. E lè sa a, ou di emisfè sid la li menm, li an ivè. E peyi ou jwenn nan emisfè sid la, ou jwenn Ajantin, Chili, Nòvèj, avèk anpil lòt peyi. Pou pati ki nan mitan kote liy ekwatè a pase a li menm, ou jwenn Kolonbi, Gabon, Ekwatè ladan l, avèk gwoup peyi ki plase nan mitan de twopik yo, yo rele peyi twopikal yo, tankou Ayiti. Li menm, pati kote ekwatè sa pase a li menm, li toujou gen foul solèy. E si nou pa t konnen l, m ap di nou l jodi a la. Chak fwa nou tande gen yon sezon nan yon emisfè, gen yon lòt sezon nan lòt emisfè la. Pa egzanp, pou nou konprann byen, Kanada li twouve l nan emisfè nò. Livè o Kanada li kòmanse an desanm pou l pran fen nan mas. Chili, ki twouve l nan emisfè sid. Livè nan Chili li kòmanse an jen pou l pran fen an septanm. Kounye a pou kesyon nèj la li menm. Nou dwe konnen nèj la se an ivè li tonbe. Kounye a, sa k fè gen de peyi ki genyen, gen de lòt ki pa genyen. Ann gade. E pou nou konprann kesyon nèj sa byen, fòk nou kenbe nosyon emisfè nò, emisfè sid, ekwatè m t ap pale nou an la. Men avan, fòk nou konnen kisa ki nèj la. Oke. Anndan tè a n ap viv la la, gen yon bann fenomèn natirèl k ap rive chak jou. Nou konn tranblemanntè, nou konn vòlkan. Men gen yon gwoup nan fenomèn sa yo, yo rele yo presipitasyon atmosferik. Presipitasyon atmosferik sa a, se tout fòm dlo ki anlè a ki ka deside tonbe sou tè a a yon moman done. Li ka vini sou fòm lapli, lè sa a li likid, li ka vini sou fòm grèl, ti bout glas. Nou konn jwenn ni lapli a, ni grèl la ann Ayiti. Konsa tou, li ka vini sou fòm nèj. Se sa nou pa gen ann Ayiti a. Ebyen, ki jan nèj la fè fòme? Nou sonje m te di nou nosyon emisfè nò, emisfè sid, e m t ap pale yo, fòk nou kenbe yo. Ebyen, oke. Lè se emisfè nò a ki rive bab pou bab ak solèy la, pandan tè a ap vire a, se emisfè nò a ki byen chofe. Emisfè sid la, li menm, li pa twò jwenn solèy la. Li fè frèt anpil, anpil ladan l. Rezon an, tanperati a, li desann, li vin ba anpil, anpil, anpil. Li konn menm mwens. Ou konn tande moun nan di w, a, li fon mwens 5 degre nan Kanada la, li fon mwens 20 degre nan New York la. Sa vle di, emisfè sid la jwenn bèl solèy, li ann ete, epi emisfè nò a, li menm, li ann ivè.